mwen k konnen ak ki moun m renmen. M pa ba w fè piblisite pou mwen, m pa peye w. Konbyen kòb m ba w? Tout kote w pase wi, m se ex ou. Ex kisa? Ex kisa? Monchè, ou konn sa k pase madanm? Ou konn sa k pase madanm? Fè respè w. Fè respè w. W ap mache di tout moun ou se ex mwen. Fè respè w. Fè respè w tande. Se mwen k konnen ki moun ki ex mwen. Frekan. On plimen pa ka di ou se ex mwen pou sa kote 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 bagay rans sa. Si w pa vle m al ti Sentàn pou ou, ou pa vle m al Vyèj Mirak Sodo pou ou, ou pa vle m al Senjak Majè pou ou. Ou pa vle m ale, m ale kote m pa dwe ale dèyè mòn pou ou, poze w. Sinon mwen menm m ap tradwi lajistis m fè w peye mwen. M ap fè w peye, m ap fè w peye pri devan m pa vo. Depi w ap mache di ou se ex mwen, m ap fè w peye pri devan m pa vo. M pale w, je chèch.